Debwazman ann Ayiti se yon dezas pou anviwònman an. Peyi a pèdi plis pase 98 pousan nan kouvèti vejetal li, sa lakòz inondasyon ak ewozyon fèt chak ane. Men, èske Ayiti ka fè kòb nan plante pyebwa? Dirk Kloss, ki fè pati konpayi ameriken yo rele Terra Global Capital, panse sa posib gras ak kredi kabòn. Se yon lajan peyi endistriyalize yo pral genyen pou peye chak fwa izin peyi sa yo degaje twòp kantite diyoksid kabòn oswa CO2 nan atmosfè a. Et s'ils ne peuvent pas réduire leurs émissions, il faut qu'ils achètent des crédits de carbone de quelqu'un d'autre qui était soit capable de réduire ses émissions ou qui peut mettre le CO2 dans des arbres ou des autres systèmes qui filtrent l'air de CO2. Lè veyikil k ap sikile boule gazolin oubyen dizèl, yo libere gaz CO2. Lè twòp gaz degaje nan lè a, sa pwovoke rechofman klimatik, sa ki mete planèt la an danje. Men, CO2 a enpòtan, li fè plant yo grandi. Kidonk, amezi nou plante pyebwa, sa ede redui kantite CO2 ki gaye nan lè a. An menm tan, sa anpeche rechofman klimatik. Si on met des arbres en Haïti, on a un potentiel énorme de capturiser cette potentiel de CO2 et on peut vendre ça sur le marché international. Nan sans sa, plante pyebwa ka rapòte anpil kòb. Yon tòn gaz CO2 gen valè anviwon 7 dola ameriken. E yon kawo tè plen ak pyebwa kapab absòbe 300 tòn CO2. Kidonk, pwopriyetè tè a ka fè anviwon 2100 dola ameriken. Men, pou Ayisyen ka pwofite de kredi kabòn nan, yo oblije travay nan tèt kole pou byen jere teritwa kote y ap viv la. Il faut que les paysans respectent les plantes une fois qu'ils créent les forêts. Il faut qu'ils maintiennent ces arbres. Et il faut aussi que ça reste permanent. Pwogram kredi kabòn nan ka ede jwenn yon solisyon fas ak katastwòf natirèl k ap sakaje anviwònman peyi Dayiti. Epitou, ede peyi a tounen Pèl dèzantiy jan l te ye lontan.